nan depatman Sidès, youn nan patrimwàn peyi a genyen, yo neglije anpil. Si nou ka konstate, se foto fò sa a ki sou youn nan monè ki genyen nan peyi a, ki se 10 goud la. Si n ap gade, n ap wè se foto Fò Woje ki sou li. Donk se yon patrimwàn ki gen anpil enpòtans, men ki malerezman, nou pa genyen ase de moun ki pou anbrase patrimwàn sa yo. Men nou menm, etan done ke ajan BSAP ki nan Sidès, staff sa a, ki ap dirije pa Larose Aubin kòm direktè, e Toussaint Franck kòm direktè adjwen, mwen menm sèvitè nou ki se chèf operasyon, e nou genyen avèk nou ki se konseye espesyal nou, ki toujou avèk nou. Nan optik ke nou vin anwo isi an, se jis pou nou fè lemond antye konnen ke nou p ap chita tankou moun yo konprann ke nou pral fè sikilasyon, nou pral fè yon seri de lòt bagay. Nou menm nou se yon ajan de devlopman. N ap met pye n atè a nan tout depatman yo, sitou depatman Sidès, pou nou al chèche tout patrimwàn, tout sa ki revyen a Leta pou nou mete yo an valè, pou nou mete yo an egzèg, pou tout moun kapab wè ke peyi an, li kapab kwit tèt li, tankou nan diskou direktè an te di, nou pa pòv. Se twòp bagay ke n genyen ki fè ou wè y ap peze nou pou nou mouri, pou yo kapab ranmase tout sa ke n genyen. Donk jodi an nou nan Fò Woje, nan komin Kay Jakmèl, ki se Kapwouj. Nou vin gade wè kisa l ye, de quoi il en est, pou n kapab tounen, pou nou met ajan la ki pou siveye fò a, ki pou pwòpte l sitou, ki pou gen yon je sou li. Jodi a se yon premye vizit ke nou fè. Nou espere ke n ap kontinye fè vizit. Mèsi bokou pou tout moun ki t ap. Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv Ayiti! Viv BSAP! Viv BSAP! Viv BSAP! Viv BSAP! Viv BSAP! Viv BSAP! L'union fait la force! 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 Viktwa, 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 viktwa!